Bonjou, bonswa entènèt. Sa depan a kilè w ap gade videyo sa, byenvini sou chanèl la. Ou menm ki poko abòne, abòne a chanèl la. Peze ti klòch notifikasyon an, lè m lage yon videyo pou kapab wè l. Kite yon like, kite yon kòmantè pou mwen. Sa fè m plezi anpil. E ou menm ki abòne deja, mwen di w mèsi, mèsi anpil. Se gras a ou menm ki fè chanèl la ap avanse. Jodi a mwen vin pale nou de yon maladi ki se gal. Nan tèm kreyòl la, yo rele l gratèl. Tout moun la yo tande gratèl. Men gratèl la, men kijan ou kapab pran l. Se moun ki manke benyen, avèk zòn nan gen dwa pa gen dlo, oubyen zòn nan gen dwa gen pwoblèm ijèn, li kontajyez anpil. Men, yon moun ki genyen l tou, ou kapab pran prekosyon ansanm avè l, ou pa kouche menm kote ansanm avè l. Donk, avrèdi, toujou lave rad nou avèk dlo pwòp, bay kay nou solèy, epi fè remèd natirèl. Ok? Mwen pote yon remèd natirèl pou nou ki trè efikas. Li efikas anpil. Men konsa tou, si yon moun ou gen maladi a, m pa dekouraje w al lopital, ou kapab ale lopital. Ok? Paske sante w se priyorite w. Si w pa gen sante, ou p ap kapab viv, ou p ap kapab nan aktivite w. E konsa tou, ou sipoze chache remèd k ap bon pou ou. W ap bezwen asosi, w ap bezwen lila, w ap bezwen sitwon, w ap bezwen lalwa, epi w ap bezwen fèy koton, epi w ap bezwen vinèg. Ok? Premyè pati, kisa n ap fè? W ap pran yon ponyen fèy lila, yon ponyen fèy koton, yon ponyen fèy asosi, epi sitwon. W ap fwote yo ansanm, byen fwote. Lè w fin fwote yo, epi kounye a w ap pran dlo sa w ap benyen, epi w ap foubi kò w ansanm avè l. Lè kò a fin sèch, w ap bezwen lalwa avèk vinèg. Nan vinèg la, w ap pran 4 bouchon. Epi jèl lalwa, w ap bat yo ansanm. Apre sa, pou pase l sou po w, w ap fè l tankou yon krèm. Ok? Apre sa, w ap pran ti asosi, w ap bouyi l, epi w ap bwè ladan l. Lè po a fin sèch, tankou w fin benyen po w fin sèch, kisa w ap fè? Epi kounye a la menm, ou gen dwa pase, lè po a kòmanse, e pa lè po a fin sèch, lè po kòmanse seche, sa vle di, lè plè ki sou a kòmanse seche, w ap pase lwil kokoye, ok? M panse ke remèd natirèl yo bon anpil. M pa di w pa al lopital, men li bon anpil tretman sa ke mwen pote pou nou pou gratèl la, ok? E sitou pou lalwa avèk vinèg la, w ap fè l, w ap bat yo ansanm, epi w ap pase l sou nou. Mèsi anpil, e m ba nou randevou pou yon lòt videyo. Babay e bizou!